Hello, byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral moutre nou kijan mwen fè yon ti gato avèk anana. Pou nou kòmanse, n ap bezwen yon ti farin amidon, men kijan li rele an anglè, ok. N ap bezwen yon ti poud boulanjri, n ap bezwen lèt, mwen gen yon ba bè mwen pral itilize, n ap bezwen sik blan, n ap bezwen 4 ze, e n ap bezwen vanil, mwen gen yon ti sèl nan sa tou, n ap bezwen yon ti lwil vejetab, n ap bezwen farin. Pou sòs la ki pral anba pla, n ap bezwen sik wouj, yon lòt ba bè, n ap bezwen anana, men bat pou nou ka achte 100% anana ji a, anana ki nan 100% ji. N ap bezwen, m pa konn kijan yo rele l an kreyòl, men maybe seriz, sa yo se cherry an anglè, ok. E men pla mwen pral itilize pou m ka fè gato a. E pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout mezi engredyan yo anba videyo a pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap pran veso nou pral kwit li a, n ap pran on ti bè, n ap pase l anba veso a. M deja fè sa deja, men mwen te vle moutre nou kijan mwen fè l. Kounye a n ap pran on ti farin, n ap pase ladan, ok. Nou fè sa pou l ka fasil pou gato a soti lè l fin kwit. Kounye a ba m ap annik pran l, bat pou l pase nan tout fant pla, ok. Annapre, n ap annik souke l pou nou ka retire rès farin nan, ok. Kounye a sa nou pral fè, mwen te gentan fonn bè a, nou ka fonn li nan makwowèv oswa sou recho, jan nou vle l la, oswa anba fou a, w ap lage l ladan. Kounye a n ap pran sik la, sik wouj la, e pa sik blan non, n ap simen l, ok. Nou pa bezwen fè sa okenn jan espesyal. Kounye a sa mwen te fè, mwen pran anana yo, mwen koupe l, fè l fè 2 bout, men bat pou bout yo ka egal. Kounye a n ap pran anana, n ap mete l nan fant, paske nou ka wè tout sa, tout gen bann fant nan chodyè a. Mwen pa konn kijan m byen esplike nou l an kreyòl, men m konnen nou toujou konprann mwen. Se sa k fè m toujou apresye nou. Ok, kounye a n ap annik mete yo. Si nou vle tou, nou ka mete l tou plat. Men mwen menm, mwen renmen fè bèl ti dekorasyon lè m ap fè ti manje. Ok. Sitou pou bagay desè, lè l byen dekore, li pi bèl. Ok. M ap pran lòt bout yo ankò. Jan m di nou an, si nou vle, nou mèt mete yo plat. Men mwen menm, mwen renmen mete pa m yo konsa. Ok, l ap fè pi bèl prezantasyon tou. Genyen ki pa vle rete tou dwat, men y ap rete kanmenm. Kounye a mwen pran seriz yo, mwen annik mete nan mitan chak anana. Ok. E distans sa, pa bliye ouvè fou nou sou 350 degre. Ok. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter e sou Snapchat tou. Ok, m ap kite tout lyen yo anba videyo a pou nou ka tcheke. E si nou poko swiv mwen sou chanèl kreyòl mwen an, silvouplè, al swiv mwen sou lòt paj YouTube. E pa kreyòl nan, an anglè m nan. Kounye a, mete sa sou kote, kounye a nou pral kòmanse travay pat pou nou fè gato a. Kounye a, sa nou pral fè, n ap pran yon miksè, n ap pran lòt ba bè a, ok? N ap mete l, si nou pa gen kalite miksè sa, nou ka itilize sa ki a men an. Kounye a, nou pral mix li pou 1 minit pou jistan bè a ka byen mix, ok? Kounye a, sa n ap fè, n ap pran sik la, n ap mete l ladan. Sik kal pa ti kal. M pa konnen si nou ka wè aksyon k ap pase la. Jan m di nou an, ti kal pa ti kal, pa annik kouri mete tout ansanm. Ok. E pa ansanm non, pa kouri mete tout on sèl kou. M ap mete tout rès la, kounye a m ap kite sa mix pou on bon 2 minit. Kounye a w ap pran lwil la, w ap mete lwil la ladan. Ok. M ap pran vanil la, m ap mete 2 ti kiyè. Ok. M ap kite l mix pou l ka byen melanje. Kounye a m ap pran ze a. Bat pou mete l youn pa youn, oswa si de tonbe ladan tou, pa gen pwoblèm. Men bat pou pa lage tout on sèl kou. Ok. Vide rès la. Kounye a mwen renmen pran on ti dlo nan anana, nan ji anana, mete 3 gwo kiyè ladan. Mwen pa mezire l, men mwen konnen ki valè m vle mete ladan. Kounye a m ap kite sa melanje. Mwen gentan melanje farin nan avèk tout amidon an, tout bagay. Kounye a m ap pase on kiyè, oswa sa n ap itilize a, sou kote sa, pou sik la pa fè tankou on ma anba miksè a. Ok? Kounye a m ap kontinye mix li toujou anvan mwen mete farin nan ladan. Kounye a nou pral kòmanse mete farin nan, men menm bagay la ankò, pa mete tout on sèl kou. Ok? Kite l byen melanje, mete on ti kal ladan ankò. Kounye a m ap pran lèt la tou, m ap mete lèt la ladan. Kite melanj lan byen fèt. M ap mete enpe farin ankò. Sa se yon resèt ki byen fasil e li byen gou tou. Depi w konn ki engredyan pou itilize a, li byen fasil. Sa yon resèt mwen renmen lè fèt Nwèl oswa fèt Thanksgiving nan. Kite sa byen mix. Silvouplè, si nou poko abone avèk chanèl la, silvouplè abone avèk chanèl la, sa ta fè m plezi anpil pou m ka kontinye ba nou bèl resèt. Kounye a m ap mete rès farin nan. E tou m ap tou mete rès lèt la. Men tanzantan pase yon bagay anba l pou farin nan pa kole, pou tout bagay ka bwase ansanm, ok? M ap kite sa e m ap kite l bwase pou yon bon 2, 3 minit, annapre nou pral mete l sou anana. Kounye a nou pral pran pat la, nou lage l nan veso ki gen anana, ok? Mwen renmen fè egzèsis, men menm jan mwen renmen fè egzèsis la, mwen renmen manje tou. Gen de moun ki mande m, paske m piti, yo mande m si se vre m manje manje mwen fè yo. M pa ka fè manje a pou m pa manje yo. Wi, m renmen manje, men menm jan tou mwen renmen fè egzèsis anpil. Mwen se yon moun ki renmen leve fè. So, lè m al fè ti egzèsis mwen, mwen leve fè, mwen fè egzèsis vant, pou vant mwen ka rete plat. E nou konnen mwen gen 3 timoun. Ok, kounye a mwen pral mete sa anba fou a pou a 350 degre. Sonje m te di nou, nou pral kite l kwit pou 30 minit. Apre 30 minit la, m ap desann volim fou a sou 325 degre pou m kite l kwit pou yon lòt 15 ou 20 minit ankò. Gato a fin fèt, jan mwen di nou an, mwen te desann volim nan sou 325 degre apre premye 30 minit lan. Annapre, mwen kite l kwit pou yon lòt 15 ou 20 minit. Kounye a w ap pran on bòl, on bòl pla, w ap mete l sou tèt gato a, ok. Atansyon pou nou pa boule. Kounye a n ap pran l, n ap vire l. Ok. Kounye a m ap fè on ti souke l, kounye a leve, kounye a men gato a. Nou wè pla byen bèl, li byen soti, paske mwen te mete bè avèk farin nan, mwen te mete anba pla. Si nou pa gen pla won sa, se pla plat la nou genyen, nou ka itilize nenpòt pla. Ok? Sa se gato a. M konnen anpil moun renmen fè gato sa yo avè, nan makèt yo gen bwat ki gen farin nan ki tou prepare a. Men mwen menm mwen renmen fè farin mwen lakay mwen. M konnen sa mwen met ladan. Ok? M ta koupe l pou nou, men mwen gen foto mwen pral fè pou m ka fè foto pou m kite nan videyo sa. Men nan foto yo m ap moutre nou kijan anndan l parèt. Sa se fen videyo a. Mèsi anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, pa bliye kite yon comment anba pou mwen, di m si nou renmen kalite gato sa, e ba videyo a yon pous up si nou renmen videyo a. Epi, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.